e volim reprezantasyon pati politik. Trè byen. Sa vle di, jodi a, pwoblèm sa pa poze paske n ap prale nan yon eleksyon la, otou de 39 000, m pa sonje chif egzat la, men an menm tan tou, w ap wè gen dòt dispozisyon, w ap wè gen dòt dispozisyon ki pran, kote ke se de bagay ki te sou tab la deja, hein. Eleman de solisyon yo, pwoblèm ki genyen, a chak fwa w poze yo, dans la mesure où yo deranje aktè k anfas la, li pa aksepte l. Men kan pwoblèm nan tounen, malgre eleman de solisyon w te pwopoze a t ap evite pwoblèm nan, li fasil pou menm aktè sa pou l retounen l ba w responsabilite a. Pa egzanp, nan afè mandatè sa menm, une des solutions qui a été sur la table, se te 1, fè yon asinyasyon elektwonik dè mandatè, sa vle di monte sou sistèm nan, pran moun nan, tou met non l, men ki bò l pral vote, men nimewo kat elektoral li, yo deja konn kot mandatè la pral vote. Men kòm tout moun gen ti afè pa yo yo bezwen regle, dezyèmman, se lavèy, jeneralman, pati politik la tonbe sou yon moun pou l voye fè manda, al kenbe yon manda pou li, pa gen moun ki te dakò. Sa vle di, jodi a, fòk nou aprann pi responsab pou nou kapab pran responsabilite nou lè moman an rive pou nou pran l. E mwen menm, mwen panse tou, solidarite sa k fèt dans le mal la, ann tounen nan sa zansèt yo di a pito, ann fè l'union fait la force la pou n fè bon bagay, men ann sispann se lè bagay la pa bon sèlman ke n met tèt nou ansanm. Ansanm. Alò, ann nou fè tranzisyon an rapidman avèk Premye Minis Evans Paul. N ap fè yon ti pa pale d'eleksyon, n ap pale du gouvernement de l'administration Martelly. Jodi a la pèsepsyon an, le mot revient, président, pèsepsyon an bay ke le gouvernement est en mode pause. Anpil moun panse ke pa gen anyen k ap mache. Ann pale de ekonomi. Sur le plan économique, ki grand aksyon nan moman n ap pale la, gouvèneman an ap poze paske nou gen yon gourd k ap chite, yon dola k ap monte? To de kwasans la ki trè, ki trè ba. Ki trè ba. Ane sa, alezi prezidan. M ta renmen pa dedwane premye minis la non, men fò m di w ke premye minis la rantre nan yon gouvènman de konsansis kote ke yo te ba l yon misyon lè l antre an janvye pou l te konsantre sou eleksyon. Fò m di w ke nou menm, byen avan ke premye minis la antre, nou te pran dè dispozisyon pou ke ekonomikman, Ayiti leve. Nou te reyalize ke pou n fè ekonomi an senp, paske gen moun k al etidye ekonomi k ap vin ba w gwo chif. Bagay la senp. Tout sa w ap konsome, ou bezwen dola pou w achte l. Ou pa fè dola. Donk, ou bezwen mwayen pou gen dola. Ki mwayen? Pwodui pou pwodui. Pou pwodui, pou dola ka antre nan peyi a, pa gen okenn lòt maji. Se nan sans sa a ke nou te soutni de pwogram, pa egzanp, tankou pwogram Jovenel Moïse la, se la ke nou rankontre a Jovenel. Yon pwogram kote ke, atravè moun k ap plante, moun k ap touche, anndan ekonomi ou ka fè 150 milyon dola antre chak ane. De pwogram tankou ANACAF, ministè, anndan ministè afè komès, kote ke nou pran 300 milyon goud pou n ranfòse peti e mwayèn antrepriz. Malere al ka al prete lajan pou yo fè biznis, ke se machann fresko, ke se machann dousmakòs, ke se moun k ap vann sigarèt. Nou gen de pwojè konsa. Paralèlman, nou ranfòse fòmasyon pwofesyonèl. Tout bagay yo entegre. Tout bagay yo entegre. Nou deside tou ke n ap fè yon gwo jefò sou touris lan. Li gen rapò a ekonomi. Li gen rapò a ekonomi. Lè touris antre nan peyi a, dola depanse. Touris ap konsome, malere ap plante bannann, ap plante patat. Donk w ap travay, w ap vin gen yon, se pa ONG k ap ba w kòb, ou pa nan mande. Vwala. Donk nou bezwen fè dola antre, e se lè dola antre ke w jwenn dola fasil, ke dola p ap gen otan valè pa rapò a goud la ankò. Men gen moun ki ta ka di, prezidan, ou te gen pratikman 5 an pou fè sa, pou releve goud la. Non, pa gen bagay konsa menm. Sa k pase? Sa k pase ki fè ou pa reyisi mete l kote ou te vle mete l la jodi a? Premyèman, lè w ap fè yon efò ann Ayiti, li pran w 2 zan pou yon lide konvèti an yon reyalite. Sa se youn. Dezyèmman, lòt jou m di l, gen de fwa ou gen de desizyon ou bezwen pran kòm chèf deta. Lè w gade konsekans li pral genyen sou Leta, sou administrasyon, sou enstabilite, li ka pran w yon lòt 2 zan ankò pou w revoke yon senp direktè oubyen yon senp minis. Du fait que ka gen de sitiyasyon ki fè ke, dizon, yon sektè enpòtan, yon gwoup moun, gen dwa pa sou menm longè dond avè w, ou ka tranche wi. Men lè w konpare sa k pral rive a an tèm denstabilite pa rapò a sa w vle a, ou ka oblije pa pran desizyon an. Èske sa prezidan Martelly ap di nou la, li bokou plis administratif ke politik? Li yon konbinezon dè de. Men èske ou plede la tou pou yon chanjman de sistèm administratif nou an? Paske ou te kritike sistèm nan anpil nan kanpay ou, prezidan. Se si. Men sistèm nan pa ka chanje avèk yon prezidan. Sistèm nan ap chanje avèk yon parleman. E se youn nan repwòch ke nou fè 49èm lejislati la. Se te yon 49èm lejislati ki te trè briyant, avèk yon prezidan, m sonje, se te Dera, ki pase 3 dènye ane yo kòm prezidan di Sena. Men 3 dènye ane yo, se te, li te gen yon pwogram ke li te rele Deboulonnen Mateli. Deboulonnen Mateli pa gen anyen pou wè avèk avansman pèp la. Deboulonnen Mateli pa gen anyen pou wè avèk ranfòse ekonomi an, li pa gen anyen pou wè avèk kreyasyon danplwa. Donk, nou bezwen, paske se atravè dè lwa menm pou restriktire ladministrasyon. Pou fè administrasyon an vin antyèman elektwonik, se yon lwa, se yon lwa, se yon lwa pou pase. Men lè w gen yon palman, pa egzanp, ki p ap pase lwa, epi se bloke egzekitif, se. Ou chwazi Jovenel Moïse kòm moun ki pou reprezante phtk nan eleksyon yo, e gen moun ki di nan 3 mwa ou ba yo la yon nèg bannann pou vin prezidan peyi a. Ban nou rapidman prezidan 3 rezon ki fè w chwazi Jovenel e jodi a tou moun k ap gade w la poukisa 3 rezon ki ta fè sipoze fè yo vote Jovenel. Lè w pran Jovenel pou li pou kont li se yon moun ki gen yon istwa m p ap di menm jan avè m men ann pale de Jovenel yon moun ki soti de pi lwen ou ka pran nan peyi a yon pitit peyizan men ki pase lekòl epi jodi a ki vin yon siksè. Donk, Jovenel an li menm se yon modèl de reyisit. M panse ke popilasyon ayisyèn nan bezwen de modèl konsa. De moun ke yo rekonèt tou. Lè m di rekonèt la, lè w pran yon ti grannèg ki gen lajan epi w di misye gen lajan l travay di, popilasyon ka pa rekonèt li nan yon moun konsa. Lè w pran yon pitit peyizan ki sot kote l soti al rive kote l rive a, misye vin yon istwa ki tèlman enteresant menm pou yon jèn anndan popilasyon an, yon jèn nan inivèsite, jèn ki te dekouraje avèk lekòl, jèn ki te panse ke yon pitit malere pa ka rive, li vin sa w ta ka rele, Ozetazini yo rele l the American Dream, sa se rèv pa nou an Ayiti, yon jèn gason ki ka fè bagay yo. Donk m chwazi Jovenel paske Jovenel pou kont pa l se yon modèl de reyisit, se yon doer, yon travayè. M chwazi Jovenel ankò paske atravè pwogram Jovenel la, Ayiti ap benefisye anpil du point de vue économique, du point de vue emploi, du point de vue stabilité paske gen anpil bagay k ap pase la, se paske moun p ap travay, se paske gen pwoblèm ekonomik, se paske pa gen stabilite. Donk m panse ke Jovenel gen kapasite pou li pale an popilasyon. Misye se yon rasanblè, rasanblè dans tous les termes. Sa vle di ke misye, pandan ke w wè li nan phtk, misye ap pale a tout moun deja. E rasanblè an se sans ke misye met moun ansanm pou pwodui. Rasanblè an se sans ke li toujou difisil pou pran 3, 4 peyizan ki gen ti moso tè pa yo pou mete yo ansanm. Misye fè l a 3000 peyizan. Donk Jovenel Moïse n ap gad la, se pa moun sa ke w pral mete devan an, epi ti fil la nan men w dèyè epi w ap. Maryonèt. Enben, si se sa m pral fè, se mizik kanaval mwen pral danse, paske mwen m ap sou yon cha. Epi si m ap tire fil misye, sa vle di danse m ap fè l danse. Se pa sa. Mwen menm, m panse ke m fin fè sa m te vle fè a, e m panse ke m montre popilasyon an respè ke m gen pou li. M pa chwazi yon fanmi Michel Martelly. M pa chwazi yon ti zanmi Michel Martelly. M chwazi yon moun ki gen yon valè, valè pwòp a li menm, yon valè ke l ka transmèt popilasyon an, yon valè ke popilasyon an ka pwofite de li. Yon senbòl, yon lidè, yon egzanp, yon modèl, sa montre respè ke m gen pou popilasyon an. E m panse ke Jovenel, w ap pale de 3 mwa, m panse ke 3 mwa a piti, men pou yon nèg de tranp Jovenel, m panse ke 3 mwa a te kont pou l te fè renmen l atravè istwa l. Paske se istwa l ke Jovenel vann. Epi lè moun nan, e il a le langage aussi en plus, paske li te prezidan chanm komès Nòdès. Lè w nèg prezidan chanm komès, lè w gen yon asanble devan w, fò w ka pale. E pa pale pou pale, pale pou konvenk, pale pou dirije, pale pou pran leadership la, pou mennen de moun dèyè w. Misye fè l deja. Yo di, menm di m ke pandan pasaj li nan chanm komès lan, chanm de komès an jeneral chanje. M ap gade li te chanm de komès, li te prezidan chanm de komès Nòdès, men jodi a pa gen yon chanm de komès e nan peyi a ki pa konnen egzistans Jovenel. M ap gade lè m ap fè kanpay epi m nan yon machin avèk Jovenel, m ap sot nan nò, m pral nan sid, epi Jovenel di m la gen 3 rivyè. La te gen yon gwo rivyè, li seche. La ou ka fè mayi. La, e sesi sou tout peyi a. Donk se kòmsi se yon mesye ki fè travay li deja. E atansyon, li pa t konnen l ta pral prezidan, men l tèlman renmen latè. E nou t ap pale de ekonomi. Youn nan bagay ki enpòtan ke yon peyi dwe fè, se chwazi modèl ekonomik ou. Gen de peyi ki gen dwa deside se sou teknoloji ke y ap fè kòb. Gen de peyi, Bahamas pa egzanp, se sou touris ke y ap fè kòb. Gen yon lòt peyi, se sou agrikilti. E gen yon lòt peyi ankò, si w pran Qatar, c'est sur le luxe. E Dubaï, se le luxe, le beau, l'argent, epi moun ki vle al la, w al la. Nou menm, kisa n gen? Paske nou gen de chwa, mande oubyen fè. M panse ke jodi a, pou n pa ret nan mande an, se pou n sèvi a sa n genyen an. Nou gen latè, nou gen solèy, nou gen dlo, nou gen moun. Solèy la ap ba w touris, k ap ranfòse ekonomi w. Solèy la ap ba w enèji, k ap ba w enèji, l ap ba w travay latè tou. Ou gen dlo a ki ka pèmèt ou travay latè. Ou gen moun yo ki Konbinezon an, nou ka mete li, e se sa Jovenel Moïse ap vann. Donk Jovenel, istwa l la bèl, men sa l vann nan senp. E moun yo konprann li. Pa kont, gen de politisyen, mwen menm mwen tande yo, ki fè 2 zan l ap fè politik, yo kandida alaprezidans, men yo pale de yon sèl bagay, Martelly vòlè. Men lè w kanpe sou yon podyòm, epi w ap vann yon popilasyon yon plan, epi plan pa w la se ke Martelly vòlè, aba Martelly. Bon, moun ki pa vle wè Martelly yo ka vote pou ou, men konbyen moun sou 11 milyon ki pral konprann avansman peyi an se nan aba Martelly li ye? M pa gen pwoblèm ke w di aba Martelly. Men kòm kandida, e se sa k fè dans mes discours, m toujou di popilasyon an, al vote pou moun ou panse k ap chanje lavi w la. E se de sa qu'il s'agit. E jodi a ou gen yon popilasyon k ap vin de plus en plus entelijan tou pa rapò a teknoloji a. Paske, atansyon, lontan, ou te oblije petèt menm konn pale franse oubyen konn li, konn ekri. Jodi a, yo dakò fonetik. Menm moun ki konn pale franse a, lè l ap ekri, li ka ekri l yon lòt jan. Il s'agit ke w konprann. Jodi a, se konprann pou moun konprann, pou moun pran bon desizyon pou konn kote w prale. Se sa k fè, lè nou ba yo movèz enfòmasyon e ke yo pa konprann, ou ka mennen yo nan yon twou, ou ka mennen yo nan yon abim. Fò gen enfòmasyon. Blan di w, knowledge is power. Konesans se pouvwa, se konnen pou konnen. Donk bon enfòmasyon an maten an prezidan, Jovenel bannann se pa, Jovenel se pa sèlman yon jeran yon jaden bannann, se pa sa ki bon enfòmasyon an, se moun ou sot prezante la. Si nou te vle, si nou te vle nou te ka pale de nèg piman. Jovenel ekspòte piman tou. Nou te ka pale de nèg dlo a. On a vu ça. Prezidan, e ou di w ap bay lè, men vrèman fòk nou mete fen nan emisyon an rapidman. Ap 5 an pral rive la, ou gen de regrè, de bagay ke w te fè jounen jodi a ke w regrèt pandan prezidans ou? E regrè mwen se ke m pa jwenn anpil moun ki vreman panse Ayiti. Se regrè m. E m t ap di DG radyo a sa lè m rive, m t ap bwè yon ti kafe avè l, m di l pi gwo malè Ayiti se ke tout moun k ap pale fò la yo, tout se enterè pèsonèl y ap defann. Tout nèt. E satisfaksyon m se ke m montre popilasyon an kanmenm, omwen avèk dinamik ke n te genyen nan premye 3, 4 an yo, ke yon moun ki vle ka fè anpil efò pou Ayiti. E m fè yo konprann tou ke pa gen okenn chanjman ki ka fèt sou yon manda, sou 2 manda, sou 3 manda. Se yon efò konstan e kontini. Paske menm lè yon peyi bon deja, sa rive, anpil peyi ki bon, gon kote yo kanpe oubyen yo gen enstabilite politik, peyi a fè bak. Paske bagay yo ap avanse, bagay yo kontinye ap avanse. Donk menm peyi ki bon yo pa dwe kanpe. Nou men imajine w nou pa bon, epi nou konstamman ap kraze brize, ki vle di ke nou nan yon pèpetyèl fè bak, nou kanpe an plas, nou p ap fè anyen. Poukisa? Se pa peyi a ki kanpe an bak. Se pa Michel Martelly ki kanpe an bak. Se pa Kaplim, se pa Fritz Jean Louis. Se notre mentalité de ne pas met tèt nou ansanm. Se mantalite kraze brize, mantalite youn pa vle wè lòt, mantalite pa vle pataje a. Pa gon moun KP, se mwen ki chwazi KP atravè de non, e nan non sa yo te gen moun ki te pi pre m. So, sa y ap di ke m pa ka fè a, se pa vre. Victor Benoît rantre nan gouvènman an. Lè yo di Victor ale, kite gouvènman pou yon manti, yo te di m te jwe yon fi. La ankò, se te yon mansonj. Men lè Victor prale, l ale paske c'est un homme d'équipe, li respekte sa yo mande l la. Men c'est un monsieur en allant, li gade m, li ban m lamen, li di prezidan, monchè, tout sa yo di a, se sa yo di. Men m felisite w. Misye frape m nan kè. Paske lè yon moun bò kote m, w aprann konnen m, w ap wè ke mwen menm se ak kè m travay. Sa kè m travay. Si m gen pou m di w yon bagay, de pa tanperaman, m ka gen yon enpresyon de fawouch, de awogans, nenpòt kwa. Men nan jan m trete w tou, de moun a moun, w ap santi ke se a kè nou travay. E jisteman nan kesyon tanperaman sa a, èske w gen de bagay ke w te fè, de bagay ke w te di pandan 5 an ki dèfwa, Monchè, Bondye ban m tanperaman m, Bondye ban m tanperaman m. E sa k fè m gen li k ap touye m tou. Men sa m genyen m pa ka retire, m pa retire. Men m ka di w ke prezidan Martelly m wè la, se yon nèg ki te ekstrèmeman, egzajereman saj pandan 5 an, paske w a note ke se pandan 5 an ke moun pale m mal nan radyo, paske anvan 5 an, moun pa t ap pale m mal nan radyo, paske l konnen sa m t ap fè l, ke nan bal, ke sou tèt kanaval. Donk sa se yon abi ke yo fè m, e m kenbe tèt mwen frèt, m pa reyaji. Paske lè w nan pouvwa e moun ap fè w di tò konsa, ap fè w mal konsa, ap degrade yon sitiyasyon pa rapò a dè mansonj ke y ap fè sou ou, e ou te ka reyaji. E m pa di ke m konprann moun ki reyaji pa le pase yo, men m te vle pi wo ke sa. E m di l souvan, ou mèt kontinye pale m mal, yo p ap jwenn ou sou yon pil fatra. Ou mèt kontinye pale m mal, nou p ap disparèt ou. Ou p ap pran egzil. Se okontrè, n ap pran pwofite ranfòse libète de la près, libète dwa pou w bay opinyon w lan atravè sa w ap fè la. Men tanpri, kite m gen libète sa tou. Pèmèt mwen genyen l tou. Pèmèt mwen fè ti kanaval la pou m bay ti bagay sou wout. Dènyè kesyon. Wi, pratikman. Pandan 5 an lan, an kwa opozisyon an te ede w? Ou santi ke l ede w, yon ak li poze, ou di a, opozisyon an kritike m vre, men l al ede m. Konkrètman. Li ede m an se sans ke li devwale kisa l ye. Gade pou wè, opozisyon an nan eleksyon an, m pa wè ke l ranfòse tèt li. Gen de pati la ki te konprann yo mèt peyi, yo pa reyisi rekòlte yon depite oubyen yon senatè. Donk, li ede m an se sans ke li ede pèp ayisyen an. Lè w pran, lè w pran yon prezidan sena ki te fawouchman opoze konsa, ou gen dwa opoze, men fò w fè de bagay pou peyi a. Donk, lè yo ale jiske san limit konsa, yo vann tèt yo, popilasyon vin wè ke pa gen anyen. Donk sa, m pa panse ke popilasyon fè m anyen, ke m regrèt, ke m pa kontan. M panse ke yo fè sa yo ka fè a, sa yo konn fè a, ki se detwi, ki se pale anpil, ki se boule kawotchou. Yo fò ladan l. Yo fò nan destabilize. Men, lè yo o pouvwa, mwen m ta renmen poze nou kesyon kisa yo fè? Paske y ap kritike m pou 5 an. Sou 5 an m nan, m gen de bilan, m gen de bagay m ekri la. E paske, bon, mwen m te vin avèk PM nan, e mwen ki envite PM nan. Paske m t ap vin pou kont mwen. Men m di PM nan vini, paske gen de moun k ap pale tenten ann al ansanm. Se mwen ki envite Fritz, paske m konnen nou ta pral pale de eleksyon. Men m p ap ba w manti, m pa regrèt m envite yo, men pwochen fwa m p ap envite yo. Paske m gen plis bagay m te benyen di. Paske m gen de bagay. Sitou sou bilan. Si m ap pale w de bilan, yon emisyon p ap kont pou n pale de bilan. Bagay ke nou fè. E on parle de 4 ans. Paske depi lè manifestasyon antre, fò m admèt ke nou pa sou mòd poz, men nou vin gen yon priyorite ki se la stabilite, la politik, donk gen de, epi ou pa gen yon tan danpriz sou moun k ap fè devlopman yo, oubyen petèt yo pa gen menm sans responsabilite a pa rapò a sa k ap fèt politikman. Men sou 3, 4 premye ane nou yo, e jiska dat, n ap kontinye. N ap kontinye. Men ou ka santi te gen yon dinamik de chanjman. Aujourd'hui, l'image d'Haïti n'est plus ce qu'elle était. La, sou dènye 2 zan, nou gen 500 000 touris an plis ki vizite nou. Ou konn sa sa vle di? E ou konn kijan nou kòmanse? Premye touris ki vin ann Ayiti ke nou fòse, ou konn kijan nou fè? Nou peye plas la pou li nan avyon an. Premye fwa nou di n ap fè touris antre, nou peye 13 plas. Pa t gen yon moun k antre. Nou peye. Nou kontinye peye, yon 6 moun vini. Nou kontinye peye, jodi a nou sou 500 000 moun k ap vizite Ayiti. Les efforts ont été payants. Ce sont des efforts. Nou ta ka fè anpil pale de bilan, sitou sou kesyon e yo. Bon, ou pa janm konnen, nou ret tan toujou. Menm lè m pa prezidan ankò, fò envite m. Ou pa janm konnen. Prezidan, fò nou fini e. Ou pa ka entèwonp prezidan konsa. Non, non. Lè sa m ap ka pale yon lòt jan pou m bay bagay yo jan m panse m vle di yo a lè m pa prezidan. Prezidan Martelly, vreman pou n fini. 7 fevriye nap jwenn ou sou cha a vre Channmas la? E m ta renmen poze w kesyon. Ou panse ke se yon peche l t ap ye? Eske cha a kòmanse prepare prezidan? Cha a prèske fini. Mizik la fini. E kanaval la? Kanaval, ou tande yon ti moso? E n ap pran l an prive apre emisyon an. Men e kanaval la li prepare l ap sòti nan jou yo la? E kanaval la pare, tout bagay pare. E. Donk sa k t ap sikile a e te vre? Wi. Bon. E prezidan, premye minis Evans Paul, minis Jean Fritz Jean Louis, nou te kontan genyen nou maten an. Nou espere ke nou te fè èv ki vay, nou te ede moun yo konprann plizoumwen sa k ap fèt pou 24 janvye a. Nou pale anpil, nou di anpil bagay, men sa n sipoze reteni, jan mwen renmen fè l nan fen chak emisyon, 24 la, li sou wout pou li fèt avèk rankont sa yo k ap fèt la pou nou on ti jan aplani chantye yo, men tou nou di gon lè k ap rive avan 24 la, menm pi gwo opozisyon, pi bèl la, li p ap ka pase ankò paske n ap gentan rive nan pwen de non retour la. Se sa n sipoze kenbe pou Mwen kwè ke se le mesaj, e m ap di telespektatè, oditè yo mèsi anpil, yo tande nou. Gon kesyon te poze mwen, prezidan an te reponn li. E le progrès économique li asosye tou avèk stabilite politik. Li dwe charye yon vizyon sur le moyen et le long terme. Mwen eksplike li depi m rive a se nan aktivite ponpye m ye. M te gen 2 misyon, kreye kondisyon pou eleksyon fèt epi asire la continuité de l'État. Les grandes initiatives politiques bezwen tan pou pran li, plis tan pou reyalize l. An menm tan, il fallait être prudent nan yon kontèks chak jès w ap fè gen dwa konpwomèt avni Leta a. Ou gen dwa ap fè yon bagay de bòn fwa, w ap fè yon bagay sou 10 an, sou 15 an, yo di bon misye premye minis la pou yon ti bout tan, men l ap panse peyi a sou 25 an, sa ki nan tèt li la a? Se peyi a, se pouvwa l pral kenbe nèt. Alò nou genyen tout yon mantalite jan prezidan an t ap di l la, pou nou pran aksyon k ap bon pou peyi a, pa nan kalkil mesken du court terme, men sur le long terme, pour la stabilité, pour le progrès et pou garanti yon meyè avni pou lòt jenerasyon k ap vini an. Alò la, jodi a, peyi a anfas responsabilite li antanke peyi. Li pral depann de konpòtman chak aktè yo pou nou pran pi bon wout la, sa k ap bon pou tout Ayisyen. Ou gen ti dlo toujou, Evans Paul? Dlo a. Li kòmanse bese. M pa kwè li pa pi piti ke boutèy sa a. Vwala. Alò, men nou toujou detèmine pou nou fè jefò de rasanbleman an, de konsansis la, paske nou konsyan wòl n ap jwe a, se yon wòl efemè, batay n ap mennen an, se yon batay fondamantal pou la postérité. Le président Joseph Michel Martelly, le Premier ministre Evans Paul et le ministre délégué chargé des questions électorales étaient notre invité, nos invités ce matin. Merci, messieurs. Nou pran anpil nan tan nou, nou konnen jounen an ka long. Enben, et bonne fin de journée déjà avec nous sur Métropole. Georges Allen, merci. Merci Luckner, merci Monsieur le Président, merci Monsieur le Premier ministre, merci Monsieur le Ministre. Ayiti toutan, tèt poze pou Ayiti pi fre, se tèm kanaval la ane sa a, e an nou espere vrèman ke mesaj sa a li ka tonbe nan bon zòrèy e nou petèt ka genyen yon 2016 ki pa fini jan anpil moun pè ke li fini an. Mesdames et messieurs, vous avez suivi la rubrique Le Point sur Radio et Télé Métropole. Merci d'avoir été avec nous. Emisyon an te pi long maten an, ou akòde nou tan. Mèsi, sa te vo lapèn. Passez une excellente journée avec nous sur Métropole. Bon jeudi rétro.